Frè m ak sè m ki nan lemonn, kòman nou ye? Sa fè kèk tan de sla wi, mwen pa tèlman opinyon mwen sou reyalite politik an Ayiti, paske mwen te konsyan depi nan tantativ Joseph Michel Martelly te eseye a maintes reprises pou li te enpoze nou Jovenel Moïse avèk konplo e triyang malè ki sou do Ayiti depi ke Lafrans avèk Napoléon te pase desten Ayiti pa lè nasyon e pa Lèzetazini. Donk, li pa yon sekrè ni yon mistè pou pèsonn. Si n ap swiv 200 zan dendinite nou fè la, nou ka wè men enmi an kòman l ye, e se di e se tris, ni klas entèlektyèl ayisyèn nan, ni elit politik yo, ni sa n ta kapab rele elit boujwazi melanje ak laprès. Bon, laprès an li menm se peye yo peye l, laprès pa egziste san lajan moun ki gen kòb. Sur ce, anndan près lan nou pa janm bezwen espere n ap jwenn moun de valè, paske se pwodui moun yo prezante pou yo fonksyone, se lajan leta yo pran, pèp pa fè laprès fè kòb. Moun ki fè laprès fè kòb, se elit ekonomik a moun ki gen pwodui pou prezante. Donk, afè laprès ann Ayiti, nou konprann manipilasyon an. E nou konprann poukisa tout jounalis se restavèk y ap jwe nan mantal pèp lan. Pa gen lontan de sa non, nou konstate sou tout entènèt, nou konstate li vizib, ke sòlda dominiken rantre sou teritwa nasyonal la, yo ap fouke Ayisyen. E nou konsyan ke Leta ayisyen, ofisyèl yo e polisye, ankenn moun pa ka di anyen. E se paske l te klè, chè, ou konnen, jounen jodi a, m panse ke, m pa konnen non si n ap ka releve nan sa nou ye la, paske Ayiti pa endepandan ankò. Nan dènye rankont Jovenel Moïse te gen ansanm avèk eta majò dominiken yo, se ke Ayiti sou titèl. E titèl kiyès? Peyi ke nou konn ap bat lestomak nou 25 an nou te okipe, jodi a République Dominicaine à la charge de la destinée d'Haïti. Sous prétexte que nous avons un État en faillite. Ayiti se yon eta an fayit pandan ke senatè ayisyen ap touche pli chè ke peyi ki gen premye peyi ki se pwisans, premye pwisans nikleyè ki se Lafrans ki t ap okipe nou dan le pase. E yo sot monte salè minimòm, salè yon senatè la, yo ogmante l de 75 pousan. Pandan 60 pousan bidjè nou depann de etranje a. Etranje a kontan sa. Konn pou ki rezon? Toutotan ke bouwo yo ap touche pi byen, gen plis depandans. E si gen depandans yon peyi k pap pwodui, se blan k ap peye l. A chak fwa blan peye, kounye a l ap fè nèg sa yo panche nan doum, vote lwa pou yo pa vle. E l fè yo pran pi move desizyon nan vi nou. Ou konn ki desizyon l ye? Fè Repiblik Dominikèn, sèl peyi sou latè k tiye Ayisyen jan l ye, OEA, Nasyonzini, ankenn moun pa janm di anyen. Depi se Dominiken k tiye Ayisyen, l pa di anyen. Ayisyen an mouri tankou chen. Donk sou baz sa a, Etazini kon, èske nou konnen gon seri de gwo pèp ki te egziste, ki sispann gen valè yo rete nan ide moun? Ayiti, malgre wè nan povrete, nou still rete yon referans pou lemonn. Etazini konsyan de sa, se sa k fè kounya la, le nom d'Haïti dwe pral anprante pa la République Dominicaine. Mwen goumen anpil sou rezo yo wi, pou m te fè n konprann wout Jovenel Moïse lan te gon konsekans ladan l. Men lefè ke nou gon pèp ki analfabèt, ki sòt, ki limite, ki pa vizi, ki manke vizyon, anpil nan yo te konn ap goumen avè m. E lè m wè Jovenel Moïse pase avèk dènye kout kle a, m te mande tèt mwen pou m fè silans. Paske m konn kote n ta prale. E le pwoblèm se pa Jovenel Moïse non. Non. Le pwoblèm se loligachi. Ayiti gen 3 tip de moun ke blan bezwen pou dirije l e yo la. Nou genyen sa yo rele klas boujwazi, klas dominant nou genyen an. Yon elit, yon elit, yon elit ekonomik ki pa kwè nan peyi an, ki sèlman ap achte pou revann. Donk y ap lave kòb, y ap lave lajan. An Ayiti, diri a vann pi chè ke tout kote sou planèt lan, piske se achte nou achte l nan men blan elatriye. Yon elit ki nan yon peyi nan men l depi dè syèk, li pa gen okenn fabrik de transfòmasyon, li pa gen okenn gwo espas ke li fè, l ap plante pou fè manje. Ayiti pa pwodui anyen. E pandan se tan, nèg sa yo y ap mache nan machin blende. Dezyèm gwoup nèg li bezwen, se stil nèg kankou Lambert, kankou Youri Latortue, kankou Guy Philippe, de nèg ki fè de hautes exactions, de nèg ki gen de dosye pandan, de dosye frajil. Kote nèg sa yo, nenpòt lòd yo ta bay, y ap tire kò yo, yo ka voye DIA al arete yo, menm si yo ta nan Sena a. Donk nèg sa yo, y ap fè, menm si yo sanble gen sèvo, pa anyen, yo pa ka fè anyen, paske tout bounda yo boule deja, blan an gen dosye pou yo. Twazyèm gwoup, se kankou nèg kankou Willo Joseph avèk Gracia Delva, nèg ki pa menm konn ekri non yo, ki pa t chita sou ban lekòl, ki fè tout rakay ki konnen, epi pa sikonstans de fè paske yo popilè, epi yo gen pouvwa nan men yo. Se jan de moun sa yo. Sou baz sa, nou pa renmen pale de entèlektyèl. Tèm entèlektyèl li pa mache avèk Ayisyen. Entèlektyèl ayisyen yo, lè yo fin gen valè, y al nan lòt peyi, yo pran lòt nasyonalite. Entèlektyèl pa janm fè anyen pou Ayisyen. E nou gen youn nan meyè eridi ki pase, ki se Leslie Manigat, nou ka konprann li pran leta sou san. Li pran leta sou san. Epi, jan n te konnen l lan, aprè 3 mwa, menm nèg ki te ba li yo, Henri Namphy ki vann 6 zèdtan, 6 zèdtan de, w ap kouri nan machin wout peyi an, Jimani. E jodi an, lè y ap met Ayiti sou tutèl, li oblije fè yon deklarasyon paske se li menm menm ki te pyon Etazini te itilize plis de 20 tan pou mennen nou la. Èske rete Ayisyen konsekan toujou? Nou pa konnen. Èske nou pèdi destine nou? Èske nou pèdi memwa nou? M pa konnen. Men ban m ba nou, depi n te tonbe nan Jovenel Moïse, nou te antre nan plan Michel Martelly an, sa n ap viv lan li te vizib. Alò, m pa konnen non men. M pa konnen si yo ret Ayisyen toujou non men. Paske gon bagay nou pa konprann. Kisa k fè Lejip sispann Lejip? Se depi lè Grèk yo te anvayi Lafrik, epi ou pral tande Napoleyon pral antre ann Ejip. Epi, peyi sa yo, malgre nou konsyan ke sivilizasyon lemonn, limanite, se ann Afrik li ye. Epi w wè pèp afriken nan eta li a, ou nou menm Ayisyen kote n ye an, malgre n fè sa n fè a, men yo redui nou a sa nou te ye wi. Depi yon peyi pa gen lame, depi yon peyi pa ka pwodui, depi yon peyi pa gen kontwòl politik ou pa gen kontwòl destine w, ou kondane pou efase. E jounen jodi a malgre Ayiti nan sa l ye a la, Ayiti rete yon referans paske nou egziste antanke pèp. Si yo efase non Ayiti an nou p ap la ankò. Gade jan ameriken ap tiye nwa lakay li. Kisa l montre nou? Ou mèt gen lajan, ou mèt gen konesans. Depi w ap evolye nan mitan nou la, n ap met bal nan mouda w, n ap tire w e nou p ap bay gade, nou p ap janm ba w mwayen de jistis. W ap pran kon soumoun, w ap pran kon moun yo trete w mal. Ou konnen w gen kòb la, ou konnen w se milyonè, depi w gen yon polisye, polisye a mèt te pòv li ka travay avè w, depi l kanpe anfas ou, li raple w blan, kolon konn avèk frèt nan men l lan. Enben, èske w konn lè moun sa ap soufri se Ayiti yo pran kòm referans? Paske se sèl kote ke nou menm lè blan te bat nou, nou bat li tou. Eben, toutotan Ayiti egziste, ou vin yon referans pou lemonn. Blan pa bezwen ke nèg nwa a gen referans pou l vanje de li menm. Blan bezwen ke nèg nwa a nan yon pozisyon pou l mache sou li, pou l elimine l menm jan pa gen Endyen ankò. E jodi a, lefètke nou se pèp de kama, nou gen yon rezistans ki egzajere, Ayiti vin yon pwoblèm. Donk fòk yo elimine Ayiti, kòm nou pa yon pèp, fòk yo elimine Ayiti, pou yo fini ak pèp nwa lan. Si Ayiti efase, pa gen pèp nwa ankò. Donk, men nan ki sitiyasyon nou ye? Nou espere. Nou espere ke Ayisyen ki gen zye a konprann. E pou nou pase a laksyon, nos ennemis ne sont plus les blancs. Ce sont nos bourreaux. Bouwo politik yo, bouwo ekonomik yo, jodi an, nouvèl 1804 la e sou politisyen ayisyen pou n fè l, paske yo pa reprezante nou. Ok? Desten nan men n.